Bonswa tout moun, kijan nou ye? Se yon plezi pou nou kapab antre lakay ou jodi an pou nou pote yon nouvo videyo pou ou. Nou di w mèsi ou menm ki ap swiv nou, e ou menm ki renmen kontni nou yo ki poko fè sa, nou ankouraje w fè sa kounya, yon fason pou pa rate anyen nan sa ke nou ap pibliye yo. Jodi an, nou twouve nou nan vil Fò Libète, nou nan depatman Nòdès peyi Dayiti. Nou vin vizite pou ou e pou nou pote bèl imaj pou ou. Nou konnen vil Fò Libète depi kòmansman ane 2025 lan, gen anpil je ki brake sou li depi aprè otorite yo pran desizyon, yo di Fò Libète se vil ideyal kote pou yo òganize kanaval nasyonal la ane sa, ki ap gen pou fèt sòti 2 mas pou rive 4 mas 2025 anba tèm sa, Ayiti debou. Jodi an, nou vini pou n kapab gade kijan sa ye. Nou konnen kanaval nasyonal la tradisyonèlman ki toujou fèt Pòtoprens. Depi plizyè ane, nou te wè kanaval la li menm ki t ap deplase, kite Pòtoprens al nan lòt vil pwovens pou plizyè rezon. Sa gen 4 an depi pa gen kanaval nasyonal. Men ane sa, dirijan yo pran desizyon, yo di nenpòt jan sa ye, y ap danse kanaval nan vil Fò Libète. Nou menm, nou vin gade kijan sa ye, nou vin chèche enfòmasyon pou n kapab pote ba ou kote w chita dèyè ekran telefòn ou an, pou kapab gen tout enfòmasyon sou pakou kanaval la ki pral fèt nan vil Fò Libète, depatman Nòdès. E se yon plezi pou m salye tout sipè branche radyo. Tout sipè branche ki jwenn yo patou e ayè atravè mond lan, atravè peyi a, ki vin ap swiv bèl evènman sa a Fò Libète avèk majistra vil la, ki se mwen menm, e mesye Etienne Louis Jacques. C'est le maire principal de la commune de Fort-Liberté, la ville la plus propre d'Haïti, la référence d'Haïti. Menm pou listwa e pou laverite, sa make anpil nan vi m. Se pou la premyè fwa Nòdès ap gen yon gran evènman parèy. Sur ma demande. Jiska dat, n ap tann Leta santral la avèk Komite Nasyonal Kanaval ane sa a vin rejwenn komite kominal Fò Libète an pou ban nou pakou kanaval la. Answit, stage ofisyèl yo e ki kote y ap mete yo anvan ke mwen fè dekantasyon plas lòt stage ki gen pou fèt anndan vil la pandan peryòd 3 jou gra kanaval nasyonal ane sa nan Fò Libète. Mwen pa ka nan kad rimè paske m se yon otorite etatik, m se yon otorite lokal. Minis kilti a te la semèn dènyè avèk nou an chè e an os. Li te chita avèk komite kanaval kominal ke nou monte la a, te mande l bidjè kanaval la, pou yo te voye l ba li sou pe. Menm kote a, komite a chita sou bidjè a, nou voye l ba li. Jiska dat, n ap tann repons. Se pa nan yo di nou ye, minis kilti la, mesye Patrick Delatour, te prezan avèk nou a Fò Libète semèn dènyè. Selon minis la, se konfime. Selon Leta ayisyen, se konfime. Paske bagay la nan Le Moniteur, e nan jounal ofisyèl, m kwè pa gen wout pa bwa. Premye aspè la, nou chita avèk non sèlman komisè gouvènman an, direktè depatmantal PNH Nòdès lan, epi rès jij ki kotonnen depatman an, Twou di Nò, Tèrye Wouj, Wanament, Fò Libète, Feri. E nou chita tou, nou ekri direktè jeneral PNH la Pòtoprens pou ranfòse pou nou efektif ke nou gen nan Nòdès la, avan kanaval la, pandan kanaval la e apre kanaval la. Ki ka pèmèt ke nou gon pakou standar de sekirite ki pran pou pèmèt ke moun k ap vini yo, kè yo poze, y ap vini dan lapè, dan lanbyans, y ap tounen dan lapè avèk tout chalè kanaval yo. Pou pakou a, pa bliye ke gon komite nasyonal ke ki gen an tèt li ansyèn minis touris la, ansyèn minis kilti la, e ki se prezidant kanaval ane sa a, n ap tann li pou n jimle li avèk komite kanaval rejyonal la pou ban nou pakou ofisyèl kanaval la ane sa a. Mwen menm de ma part, m kòmanse ap mete m o pa depi nan rantre vil la bò gaz la, fò w wè ke m ap fè asenisman nan nivo ke m kapab pou pèmèt ke cha yo ekspoze nan gran espas sa a. Lè staff komite kanaval nasyonal la debake pou bay pakou a ofisyèlman, lè sa a m ap di w li, paske jiska dat nou ap prepare nou du bec et des ongles avèk nos moyens du bord pou nou resevwa kanaval nasyonal 2025 la, ane sa a Fò Libète. Ke nou antann nou, la mairie de Trou du Nord, de Terrier Rouge, de Ouanaminthe, de Ferrier, ce sont des mairies voisines e ki gen des grandes chaînes d'hôtel e ki gen espas pou loje yo, e nou mande avan yo loje yon moun nan otèl sa a, fò moun nan mini yon kat idantifikasyon nasyonal, e fò l di konbyen jou l ap fè nan otèl sa a apre kanaval, pou l tounen lakay li jan li te vini an. A di ke lòt kote ki fè kanaval yo, pa gen elajisman depatman Nòdès. Si w gade gran ri gen nan vil Fò Libète, ka fè 3 ri nan lòt vil yo gen, san m pa byen site. Kòm nou wè li, nou sot rantre nan vil la, de Kafou Chivri a nan Fò a, nou wè vil, ri sa a ka fè 3 ri nan lòt vil. Konprann? Ri yo trè laj, yo ka gen 3 vwa ki pase, ki rantre sou yo. Epi m ap di w ke moun lakay mwen se yon moun ki trè, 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 m ta di, e ospitalyè, yo non sèlman yo renmen moun, e yo renmen prensip. Paske Fò Libète se yon vil, se yon likid li ye, nan nenpòt ki vaz ou mete li pran fòm nan. Se sa nou ye, se konsa nou ye bò isi a. Èske w konprann? Fè ke mwen fyè d'être Fort Dauphinois. Paske nou konn viv, nou konn resevwa moun, nou konn akeyi moun, epi nou kiltive. Nou kwè nan sa. Selon listwa, se sèl an Frans ou ka jwenn yon echantiyon konsa, yon bèl antre parèy. Sa se yon patrimwàn nasyonal ke w pa ka detwi l pou yon 3 jou kanaval. Selon ministè travo piblik, direktè travo piblik la, li te vin avèk fim Coranco, te mezire pou nou, an rantran vil la, adwat bèl antre a, cha yo ka pase adwat bèl antre a. Si w wè mezi yo pran, nou retire sa ki enpeche cha yo ta pase bò bèl antre a, nou elaji espas la pou pèmèt ke lè cha ap pase, pou pa gen anyen ki enpeche l pase, paske anba bèl antre a dwe rete entèg. Toujou genyen ti kal anbisyon. Chak kote ta renmen se yo ki ta dwe gen kanaval nasyonal. Men pap janm gen bòn ide ki degaje. Men nou zòt a Fò Libète, nou mennen yon ide prekonsi e dirije se prevwa, se pandan, avan e aprè. Se sa la solisyon, se sa le fòmil. Si w ap dirije se lè bagay la fin pase pou prevwa l, ou pa diy dèt yon dirijan. Fè ke m di w mwen chita avèk Lapolis Nasyonal Dayiti, an lokirans Mesye Jean Cathol Etienne, mwen chita avèk Komisè Eno Zéphirin, e via pa le direktè jeneral PNH nan Lwès lan, ki garanti nou sou tout la liy, n ap kòmanse kanaval la byen e n ap fini l byen. Tèm nan di Ayiti debou pou dwàn nan ouvè Fò Libète. Paske devlòpman peyi a dwe kòmanse pa le Nò-Est. Se sa tèm nan di pou mwen, nou ogmante li. Nou di Ayiti debou pou Fò Libète debou pi djanm pou dwàn nan ka ouvè. Mesaj ke m ap lanse a tout pèleren k ap vin nan kanaval la, fè yo konnen ke se kanaval y ap vin danse. Y ap vini dan lòd e dan la disiplin, ke nou ap resevwa yo tou dan lòd e dan la disiplin. Paske Fò Libète se yonn nan vil referans atravè de la Repiblik nan tout sòt. Sekiritèman palan, pwòpwetèman palan, epi sou le plan de devlòpman, se sa ki enkane nou, fè ke nou di, tèm kanaval la se Ayiti debou pou dwàn nan ouvè pou Fò Libète. Se sa. E nan optik sa a, mwen anplwaye tèm Toussaint Louverture la ki te di la foi du jour en France avant de parler pour l'éternité, en me renversant et on m'a battu à Saint-Domingue, que le tronc de l'arbre de la liberté des Noirs, qu'elle repoussera par ses racines, parce qu'elles sont profondes et nombreuses. Nous autres à Fort-Liberté, nous sommes des racines de Toussaint Louverture. W ap vin nan kanaval, w ap vin danse e w ap tounen lakay ou an sekirite, dan lapè. Vwala, nou imedyatman sou plas lan. Se plas Fò Libète an. Nou la pou nou kapab gade kijan sa ye, zanmi entènot. Nou sou plas la. N ap antre pou nou kapab fè yon ti vizit nan kad preparasyon kanaval la. Nou toujou Fò Libète, zanmi entènot. La nou kapab konstate nou pa lwen ansanm avèk lanmè a. E fò n di w Fò Libète se yon vil ki trè pwòch lanmè. E kote nou ye la, nou nan lakou yon fò. N ap avanse pou n kapab konnen plis de espas la. Si n ta jwenn yon moun ki pou ta ba nou yon ti istwa de fò sa, li t ap enpòtan pou n pote pou zanmi entènot nou yo, konsa pou yo kapab byen enfòme. E fò n di w, jodi a nou te vini Fò Libète nan lide pou n te kapab fè yon entèvyou ansanm avèk majistra a, epi gade kijan vil la li menm li ap evolye. Fò n di w tou, se yon vil ki vrèman atiran, se yon vil ki vrèman pwòp, li pa twò gwo, men nou kapab di nan sa ki gen a wè ansanm avèk pwòpte epi sekirite, nou kapab di vil Fò Libète, nou pap di number one, a di tout bagay nòmal nan vil la. Nou pase, n ale sou plas lan, nou fè videyo e nou bout nou la nan fò sa. Nou kapab wè se miray yo, fò sa, nou pa konnen ki fò l ye, men si nou jwenn yon moun ba nou yon ti istwa, nou panse ke n ap enfòme moun ki ap swiv nou sou platfòm nan. Nan ki fò ke nou ye la? Bon, nan fò sa w ladan l la, pou de kòmansman a nouvo zòd, e ban m detaye pou ou, e se Fò Dofen, o kòmansman. Alò nou gen fò sa w wè w vin ladan l la jodi a, se yon fò ki kòmanse konstwi depi 1730, li vin acheve a 1735 pa lè Fransè apre trete te rele trete de Ryswick la. Lè sa yo te separe il la ant Espanyòl e Fransè. Sou Fransè yo menm se te sou gouvènman Louis XV de Frans. E sa k fè yo te rele l Fò Dofen. Istwa pa nèg yo rakonte di ke lenjenyè Etienne de Chastenoyer, gouvènè lil Sent Kwa poz la premyè pyè d'un fort à l'hommage de Dauphin Louis fils du roi Louis XV. De 1792, yo retire non Fò Dofen an pou jete dè repitasyon, mwen ti konprann, konnen mwen m pran pouvwa, m vin ak yon non, ou ap moute tou, w ap vin ak non pa w. 1792, yo rele l Fò Libète. Se kiyès ki te pran desizyon sa pou te kapab chanje non sa? E pou voye Fò Libète a premye non sa, m pa gen enfòmasyon sou sa. De 1811, yo rele l Fò Wayal. De 1811 la, li m gen enfòmasyon, se a laveni de Henri Christophe. Sa se vini zòn 1811 yo. Li rele l Fò Wayal. E pou gade gon otèl isit la ki rele Fò Wayal tou. Se sou non sa. Ok, men pou jiska no jou, li toujou gen menm non sa. M ap detaye toujou pou ou. Ok, m soti nan 1811, kounye a m ap antre nan 1820. Aprè lamò de Christophe, li tounen Fò Libète ankò. Kounye a la, yo fè w konnen ke se la yo te redije ak endepandans la, yo t al fè pwoklamasyon a Gonayiv. Le 29 novanm 1803, se la nèg yo te reyini pa Desalin, Christophe e Clervaux, pase Bwawon Tonè ki te konn ekri pa t prezan. Se ak sa yo te vin pote bay korije, li te di t ap bezwen son po pou pachemen, e kran pou ekritwa, e ank pou san, se fraz sa yo menm. Mwen m pèdi fraz yo. Ok. Men, jodi an la, nou wè lè n ap antre an, nou wè gon pankad ki make Fò Sen Jozèf. Ok. Fò Sen Jozèf. Pou afè Fò Sen Jozèf la, yo genyen kòm yon ekspresyon.